Bonjou, bonswa, fanmi nou yo. Nou deside mete chapo nou byen ba devan pèp ayisyen an li menm k ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan sosyete a. E kote pèp la li menm li deside pran lari, e y ap rele aba mizè, aba grangou, aba ensekirite nan peyi a. N ap fè w konnen ke pèp la menm yo deside pran yon desizyon ki vrèman enpòtan, e paske nan moman la n ap viv yon sitiyasyon ki vrèman konplike e pèp la menm yo fè konnen ke yo pa kapab ankò, yo sispann soufri. Yo deside pran lari, n ap di w ke pèp la li menm la fè yon travay ki vrèman, vrèman, vrèman bon. E ou menm ki pa nan peyi a, nou swete w swiv enfòmasyon sa yo k ap pase sou Info News toupatou, mezanmi, bagay yo vrèman konplike nan peyi a. Pèp ayisyen an li menm, nou ta swete ke nan moman sa la ke je yo klè, paske travay sa y ap fè a, li vrèman enpòtan, li vrèman bon, e pèp la li menm, li deside pran yon desizyon ki vrèman, vrèman efikas nan je pèp ayisyen an. Ou menm ki nan peyi lòt bò yo kòm Etazini, Lafrans, Kanada, Meksik, Repiblik Dominikèn, Brezil, e Jamayik, nou di w ke rete branche pou vin pran enfòmasyon sou Info News toupatou. Pèp la li menm, nou desann chapo nou byen ba devan l, k ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan sosyete a. E travay sa li menm, se yon travay ki vrèman bon. N ap rele aba mizè, aba pwoblèm, aba ensekirite nan peyi a. Kote ti machann yo menm, sa fè lontan yo pa ka fonksyone, yo deside mete pye yo nan lari yon ènyèm fwa, mezanmi. Bagay yo menm, yo vrèman konplike nan peyi sila. E pèp ayisyen an li menm, nou mete chapo nou byen ba devan l, e k ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan peyi a, paske bagay yo vrèman rèd nan peyi a vrèman. Moun pa ka manje, moun pa ka fonksyone, e bagay yo menm, yo rive lwen, mezanmi. E n ap fè w konnen nan moman n ap pale a la menm, se sa ke menm nou pote pou ou nan peyi sila. Pèp ayisyen an deside pran yon desizyon ki vrèman enpòtan, paske grangou a li menm, li kòmanse egzajere nan peyi a, to mizè a kòmanse ogmante nan peyi a, mezanmi. Lontan se te Somali avèk Etyopi, men nan moman la se Ayiti cheri k ap pase mizè, e pèp la deside pran yon desizyon ki vrèman enpòtan, e kote yo deside leve vwa yo, paske yo di yo dwe sispann soufri nan moman n ap pale a la menm. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou maten an la menm, paske pèp la li menm, li di li pa kapab ankò, yo deside pran lari, yo leve vwa yo, yo mete anpil pankat deyò pou fè konnen ke nou dwe sispann soufri, mezanmi, bagay la, li pa dous pou nou an Ayiti. E bagay yo nou fè ou konnen ke nan moman n ap pale a la, vil la Pòtoprens, nan kapital peyi a li menm, li vrèman cho. Anpil moun pran lari, anpil pankat deyò, anpil fanfa, e moun yo bò pa bò, mezanmi. Ap rele aba mizè nan peyi a, aba grangou, aba soufrans. Se tout enfòmasyon sa nou pote pou ou maten an la, medam, mesye. E pèp la, li menm nan, n ap fè ou konnen ke yo pran yon bon desizyon, ap fè yon travay ki vrèman enpòtan, mezanmi. E n ap fè ou konnen ke bagay yo vrèman, yo pa dous vrèman nan peyi sila. E pèp la, si yo pa deside fè sa, e peyi a prèske depafini, fin kraze, fin tonbe nan men nou. N ap fè ou konnen ke se sa menm pèp la li menm li dwe fè nan peyi sila. E pèp ayisyen an li menm, se konsa li menm li deside kanpe maten an, malgre tout sa k ap pase nan peyi a, pèp la deside leve vwa l pou fè konnen ke bagay yo, yo menm, yo pa osi fasil pou nou an Ayiti. Ou menm ki lòt bò dlo, si mesaj la vrèman rive sou ou, ou deja wè kòman bagay yo ye, ou menm ki kapab ede fanmi ou nan yon sans, nan yon sitiyasyon, e ou gen obligasyon pou fè l lan, paske nou pa mande w sa, men jan bagay yo ye nan peyi sila, e se moun lòt bò yo menm ki pou ta lonje men pran n. E sa ki pa kapab pati yo, mezanmi, se konsa, e nou wè bagay yo, e sa ki pa kapab pati yo, se lonje men ba nou, paske to mizè a li menm, de jou an jou, l ap ogmante nan figi pèp ayisyen an, medam, mesye, se konsa bagay yo ye, e n ap raple w ke Ayiti li menm, l ap sibi. E nan moman n ap pale a la, mezanmi, n ap fè w konnen ke pèp ayisyen an li menm, l ap sibi yon trajedi ki vrèman, vrèman hors de société a, paske pèp la li menm, li rive yon kote nan moman la, l ap soufri, ke bagay yo, yo deside pran yon lòt faz nan figi pèp ayisyen an, mezanmi. E ou menm k ap tande nou la, nan kèlkeswa kote ou ye nan peyi a, ede pèp la leve vwa li. ede pèp la leve vwa li jis pou l kapab fè yon avans, paske nan moman n ap pale a la, e pèp ayisyen an li menm li deside pran lari nan kapital Pòtoprens jis pou yo te kapab wè si yo te ka soti nan sitiyasyon ke yo ye la, y ap rele aba mizè, aba grangou, aba ensekirite, aba pwoblèm nan peyi a. E n ap fè yo konnen ke to mizè a de jou an jou l ap ogmante nan peyi sila, paske bagay yo yo menm, yo pa osi fasil pou nou, medam, mesye. E Ayiti li menm, l ap pran kou bò pa bò de jou an jou. Bagay yo yo menm, y ap ogmante an Ayiti. E n ap fè yo konnen ke pwoblèm ensekirite a li menm, nou pa mete espwa nou sou sa ankò, paske nou pa konnen ki bò sa ap prale e kilè sa ap rezoud nan peyi sila. Ayiti li menm, se pa chans li pa genyen, se move dirijan e move an tèt ki pa genyen nan peyi sila. Mezanmi, bagay yo vrèman konplike nan je pèp ayisyen an. E ou menm k ap swiv nou sou Info News toupatou, kèlkeswa kote ou ye nan lemond, ede nou soti nan sitiyasyon sa, paske nou menm n ap sibi yon bagay ki vrèman konplike e nou pa konn ki bò sa ap rive nan peyi a, mezanmi. E pèp ayisyen an li menm, nou pa sispann pran kou, lè se pa lòt bagay k ap fè nou malmennen, men kounya la se pou mizè avèk grangou ke pèp la deside leve vwa yo, yo di ke yo bouke soufri, mezanmi, yo dwe sispann soufri. Ayiti li menm, antanke premye peyi nwa ki pran endepandans yo, mwen wè se Ayiti ki pi mal ladan yo, mezanmi. Bagay yo, yo vrèman, vrèman pa dous pou nou nan peyi sila. N ap fè ou konnen nan moman n ap pale a la menm, pèp ayisyen an leve vwa yo nan Pòtoprens, nan kapital la, pou yo fè konnen ke bagay yo pa osi fasil pou nou, mezanmi. E se jan n ap swiv li la, ou menm ki ka pote yon nouvèl, ou menm ki ka pote yon konsèy, ou menm ki ka pote yon bagay k ap vrèman itil peyi a, pa neglije pote l, jis kite konsèy nou nan Info News toupatou, mezanmi, nan kòmantè yo n ap swiv la menm, e pou kapab ede peyi a li menm, li gon chanjman, li pran yon souf. N ap fè ou konnen nan moman n ap pale a la menm, Ayiti li menm, li bezwen anpil soutyen, li bezwen anpil sipò, kèlkeswa se nan men peyi, kèlkeswa se nan men pèp ayisyen an menm k ap viv hors de Ayiti, mezanmi, kèlkeswa kote ou ye nan peyi a, pa neglije pote yon konsèy pou Ayiti, paske pèp la, li deside pran lari, paske bagay yo, yo pa fasil pou nou, e se la nou mete fen nan nouvèl nou pou jodi a. Men m ap fè yon travay ki vrèman, vrèman, vrèman bon. E ou menm ki pa nan peyi a, nou swete ou swiv enfòmasyon sa yo k ap pase sou Info News toupatou, mezanmi, bagay yo, yo vrèman konplike nan peyi a. Pèp ayisyen an li menm, nou ta swete ke nan moman sa la, ke je yo klè, paske travay sa y ap fè a, li vrèman enpòtan, li vrèman bon, e pèp la li menm, li deside pran yon desizyon ki vrèman, vrèman efikas nan je pèp ayisyen an. Ou menm ki nan peyi lòt bò yo kòm Etazini, Lafrans, Kanada, Meksik, Repiblik Dominikèn, Brezil, Jamayik, nou di w ke rete branche pou vin pran enfòmasyon sou Info News toupatou. Pèp la li menm, nou desann chapo nou byen ba devan l, k ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan sosyete a. E travay sa li menm, se yon travay ki vrèman bon. N ap rele aba mizè, aba pwoblèm, aba ensekirite nan peyi a. Kote ti machann yo menm, sa fè lontan yo pa ka fonksyone, yo deside mete pye yo nan lari yon ènyèm fwa, mezanmi. Bagay yo menm, yo vrèman konplike nan peyi sila. E pèp ayisyen an li menm, nou mete chapo nou byen ba devan l, e k ap fè yon travay ki vrèman enpòtan nan peyi a, paske bagay yo vrèman rèd nan peyi a vrèman. Moun pa ka manje, moun pa ka fonksyone, e bagay yo menm, yo rive lwen, mezanmi. E n ap fè ou konnen nan moman n ap pale a la menm, se sa ke menm nou pote pou ou nan peyi sila. Pèp ayisyen an deside pran yon desizyon ki vrèman enpòtan, paske grangou a li menm, li kòmanse egzajere nan peyi a, to mizè a kòmanse ogmante nan peyi a, mezanmi. Lontan se te Somali avèk Etyopi, men nan moman la se Ayiti cheri k ap pase mizè, e pèp la deside pran yon desizyon ki vrèman enpòtan, e kote yo deside leve vwa yo, paske yo di yo dwe sispann soufri nan moman n ap pale a la menm. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou maten an la menm, paske pèp la li menm, li di li pa kapab ankò, yo deside pran lari, yo leve vwa yo, yo mete anpil pankat deyò pou fè konnen ke nou dwe sispann soufri, mezanmi, bagay la, li pa dous pou nou an Ayiti. E bagay yo nou fè yo konnen ke nan moman n ap pale a la, vil la Pòtoprens, nan kapital peyi a li menm, li vrèman cho. Anpil moun pran lari, anpil pankat deyò, anpil fanfa, e moun yo bò pa bò mezanmi. Aprè li aba mizè nan peyi a, aba grangou, aba soufrans. Se tout enfòmasyon sa nou pote pou ou maten an la, medam, mesye. E pèp la, li menm nan, n ap fè yo konnen ke yo pran yon bon desizyon, fè yon travay ki vrèman enpòtan, mezanmi. E n ap fè yo konnen ke bagay yo vrèman, yo pa dous vrèman nan peyi sila. E pèp la, si yo pa deside fè sa, e peyi a prèske depafini, fin kraze, fin tonbe nan men nou. N ap fè yo konnen ke se sa menm pèp la li menm li dwe fè nan peyi sila. E pèp ayisyen an li menm, se konsa li menm li deside kanpe maten an malgre tout sa k ap pase nan peyi a, pèp la deside leve vwa l pou fè konnen ke bagay yo, yo menm, yo pa osi fasil pou nou an Ayiti. Ou menm ki lòt bò dlo, si mesaj la vrèman rive sou ou, ou deja wè kòman bagay yo ye, ou.